Zòrèy Loulou pa pèse. Loulou gen dread. Loulou pa gen 2 dwèt nan tèt li. Lè fini Loulou wey wouch timoun Loulou bèl anpil. Youn nan rezon ki fè m poko pataje foto Loulou se paske m vle yon lòt bebe. M vle anvan m mete Loulou deyò fò m fè 2 lòt timoun ankò. So toutotan m poko ka fè lòt timoun nan m poko ap mete Loulou deyò. Paske lè m ap mete Loulou deyò fò m mete Loulou deyò avèk lòt pitit. Timoun I want a lot of kids. I love kids. Timoun Loulou bèl timoun anpil. Tout videyo wè y ap poste y ap di e Loulou e pa vre. Tout foto y ap poste dayè ban m di nou. Loulou bèl, Loulou gon bèl bwa nen. Loulou gon bèl fòm. Li gon bèl koulè. Lè fini pitit mal dread tifi a ankò. Ah. Ok, timoun yo di m pa pale pou m ka pa deprime. M pa pale ankò. Bon, anyway timoun. Mwen Turk and Caicos, men jan m di nou an, m te vle di nou ke Video ap sòti demen. M pa di timoun yo poste a lèd non. Dayè timoun yo poste a se pa yon timoun ki egziste vre. Se yon timoun yo fè avèk AI. M pa janm wè pi timoun lèd. Paske timoun se benediksyon. Timoun se pa bagay moun jwenn atè. Se pa tout moun ki ka fè timoun, se pa tout moun ki gen chans gen timoun. So m pa janm wè timoun lèd. Epi pitit pa janm lèd pou manman yo timoun. Ou mèt wè pou timoun nan ta lèd, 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 lèd. Depi se pou manman l, li se pi bèl pitit sou latè. Ok? So, gon moun ki di si Loulou t on ti gason li t ap chòv. Maybe yes. E pou sa wi timoun m dread tèt Loulou. Paske Loulou pa gen bon kran cheve, cheve l lèd, cheve l rèd. M dread yo. Petèt si l te ti gason li te ka chòv vre. Yeah, that is true. Ou gon kesyon pou mwen cheri, ale non, go ahead. Loulou bèl anpil. Loulou bèl anpil timoun. Yo joure pou mwen cheri, joure yo tou. Depi yo joure w, joure yo tou. E lontan m te konn di nou piga nou joure yo. Depi yo joure nou, joure yo tou. Di m ki kote w ye la m ap vin jwenn ou. W ap pot lajan mwen? Ou gen chokola. Wi cheri, gen chokola nan Zile Boutik. Lè fini, tout pwodui Zile Boutik yo pral chanje. Pri yo pral desann timoun. Paske jan m te toujou di nou an, rèv mwen se te pou m te gen jaden pa m. Lefè ke kounye a m gen jaden pa m e jaden m bon, tout pwodui m pral desann. Diri k te konn vann 300 dola sak la, li te gen 16 marmit ladan l, l ap desann a 250 dola. M ap retire 50 dola ladan l. Tout pwodui Zile yo pral desann nèt. Chokola te konn vann 7 dola, l pral vann 5 dola. Kasav la, kasav dous la, te konn vann 5 dola, l ap vann 4 dola. Kasav sèl la ap vann 3 dola. M pa toutouni cheri, m gen yon bikini sou mwen, sou bò lanmè m ye. Kesyon kiyès ki papa Loulou a, m reponn nou plizyè fwa deja. Petèt ke nou pa renmen repons lan, men ban m di nou yon bagay timoun, poukisa lè nou wè yon moun Nou pa just pran nan lari epi nou mande kiyès ki papa pitit yo. Nou pa mande sa. Men poukisa e pitit pa m nou renmen, nou renmen poze m kesyon sa konsa. M p ap reponn sa timoun, m di nou sa deja. M reponn nou plizyè fwa kesyon sa nou pa janm dakò repons lan. So si nou ah ok. So kounye, so kounye si nou vle plis, nou bezwen plis repons kounye a fè rechèch. Google egziste, ekri non Loulou sou entènèt. N ap jwenn li. M pa dòmi, vrèman m pa dòmi non. Guys, jan m di nou an, jan m di nou an timoun, please, demen swa a 7 è, difisil ap deyò. Ban m reponn, ban m reponn kesyon. Kanpe. Poukisa yon atis fanm, m pa wè mesaj la. Atò, poukisa mwen. Poukisa yon atis fanm pa ka pran yon nèg tankou w? Se pa vre. Atis fanm ka pran nenpòt nèg yo vle, sa depan de standard yo, ok. E gon lòt bagay m renmen di timoun. Ou gen dwa, ou gen dwa edike, ou gen dwa gen lajan, ou gen dwa gen tout sa k depann, ki tout sa lavi a mande pou parèt yon bon moun epi moun nan pa chwazi w, e pa paske l atis non, san l pa al avè w. Fè yon ti kanpe. Bon, sa nou gen nan li? Men mwen. Men mwen, guys, men mwen. Oh, fè yon ti kanpe. Men mwen, men mwen, men mwen, men mwen, men mwen, men mwen. Sa gen, sa n bezwen wè. Lav la gate. Sa nou gen nan kò m ap di m kanpe konsa? Sa n bezwen wè menm? Nou konnen m anfòm deja. Nou pa bezwen mande m kanpe. Sa nou anba rad la e li l ye wi. Ap on pitit wi souple. Ap on pitit wi. Bon nou konnen m toujou gen ti lè m te lè m te pi lè m potko fè pitit m gen yon bagay m gen anba vant mwen m pat genyen l so kounye a paske m fè timoun li m al kanpe dèyè bwa. Bann dezòd. Wi cheri map gen manba lundi paske m gon kontenè kap rantre map gen manba lundi. Timoun bay men non vi gran fanm la. Sèlman m di nou timoun sonje ke video difisil la ap soti demen swa a 7 è. So tout moun, tout moun. M ap San Diego le 12 décembre. Tout fanatik Zile yo, Zile ap San Diego le 12 décembre. Le 13 n ap Miami. Le 13 n ap jwe 2 kote. Ou te gentan fè screenshot la cheri m byen kontan pou ou. Sa k anpeche madanm ou a kite w? Did you have to buy like this portion of the beach? You pay for it? Leta? Pay a vendor license every year. Junior, se pa isi a la. North Carolina le 20, 20 décembre. Ou wè sa tou? Manman m la cheri, manman m fon lòt kriz yè swa paske yè yè aprè midi, bon avan yè swa paske lè pandan m rive Turk and Caicos yo rele m yo di m ke li te malad men kounye an li better mèsi mèsi paske w mande m. M ap San Diego le 20 décembre. M ap San Diego le 20 décembre. You know, that's a big move. For them to come here and then just order the food and then you just send somebody to go get it for them. That's a big move. You not, ou p ap dòmi non, James Lee. Yo, I'm telling you. The people that got money is the people that always thinking ahead of time. You always gotta think ahead of time. Timoun m pral ale wi. Mwen Turk and Caicos. Oh, that's at 3 o'clock. That's Walker. Eric, how you doing, brother? Good, how you doing? All right. But you have to sign a waiver because I see you pay with Bahada. Yeah. Yeah. Poko ale. Nou p ap voye kado mwen, epi n ap di m poko ale. Ah, ok, n ap voye flè kounye a m ap rete. Exactly. Exactly, gason. M ap jwe Sen Rafael le 28. Non, 29 m kwè. But m konnen m ap jwe Sen Rafael very soon, in December. Nan desanm nan m ap jwe Sen Rafael. M pa deprime, kè m kontan. Bon, n ap voye kado mwen. Se si n pa t ap ban m kado m t ap deprime. Kè m kontan. Ok, si nou fè tapote a fè 1 milyon, m ap rete toujou. Depi l pa fè 1 milyon, m prale. Èske nou ka fè 10 milyon tapote nan live sa, guys? Let's try something. We're in North Carolina. Jacmel, I don't know yet. Ou pap California ni. No, I think I'm going to be in San Diego. Thank you, Sky. Thank you. Thank you, my loves. Depi ou kanpe n ap fè l. Ou wè nou menm, n ap pimp mwen wi. Fanatik zile sa yo, m pa konprann nou menm. Y'all don't love me for real. I will be in Paris in April. An avril, m ap Paris. An avril, m ap. Je serai à Paris en avril. M pa di je serai en Paris non, m konnen anpil atis ta ka di je serai en Paris. Non. Pandan m ap fè yon ti live, m ap tou fè kou pou nou. Paske yo toujou ap gade live mwen tou, konnen pou yo ka pran ti bèt yo. M tèlman anmèdan. Wouy! Je serai à Paris en avril. Mesdames et messieurs. Thank you guys. Ooh, n ap ban m kounye a m pa prale menm. M ap ret la nèt. Bon, n ap ban m kado, e vre Gary m ye? When I take a picture of both of us, we both gotta sign Yeah, a waiver. Y'all both gotta do it because y'all on separate machine, right? Gon atis ki te konn toujou ap di m, oh, poukisa w renmen fè live konsa? Kounye a mwen m pa fè live, e li k ap fè live a chak segond. Genlè gon bagay nan live la. Genlè lè w fè depresyon se live ki ka ede w wi, rekanpe. Genlè lè w fè depresyon, lè w fè depresyon, genlè live ede w rekanpe wi tande. Timoun di nou kite m an repo m, n ap fè m fè dezòd. Mezanmi management di m se pou m vin nan live pou m di ke videyo ap sòti demen soir a 7 heures. Timoun, ban m esplike nou poukisa m ekri mizik difisil. E pa. So, sa m te vle di guys. Videyo difisil la, m pral pale pou anpil moun ki pa konprann poukisa videyo difisil la. Kisa difisil la vle di? Mizik difisil la se yon mizik k ap pale de yon fi ki ap mache renmen tout kote epi ki poko janm ka jwenn moun keney la, moun pa l la. Ok? E difisil, ap gon gwo sipriz nan videyo a demen. Tout moun ranje kò yo paske gen anpil screenshot. Gen anpil screenshot k ap pran lari nan videyo difisil la demen. Depi yon moun ou konnen de 2010 a 2024, ou te fè lavi m difisil, w ap pran lari demen. Demen 7 è PM, w ap pran lari. Jwe mizik la pou yo toujou. Jwe mizik difisil la ankò. Wi, m ap tann li fini. Moun yo anfòm cheri. Anthony is in Paris cheri. No one answering. Anthony is in Paris. 7 days Adventist. Oh yeah, they close, they close. Non, tikè yo poko disponib, mon amour. I can call my Oh, demen ap gen anpil zen nan lari an. Demen, demen, entènèt la ap vrèman, entènèt la ap gade, on bouyon. Thank you, Grenn Sentàn. Merci, mon amour. I think your number is on the file, right? Myself. Demen, si Dye ve, pral gen zen nan entènèt la. Depi se on moun, depi se on moun.